close your eyes, every time you kiss me, you get lost inside, and I can feel you right here with me. We've got that something so many search for and never find. And you're all mine. You're all mine. You smile from your heart when I tell a joke. You're my favorite part of every love song I've ever wrote. 'Cause you bring life to every line, and you're all mine. You're all mine. Somewhere, somebody is just waiting for the chance while I hold the whole world in my hands. Just next door, somebody's searching for something true, like what I'm looking into. There's things I'll never get to feel in a lifetime, and you're all mine. You're all mine. You hold on just tight enough when I'm slipping down. When waters get rough, you are the lighthouse, reminding me of the strength I have inside. You're all mine. You're all mine. Somewhere, somebody is just waiting for the chance while I hold the whole world in my hands. Just next door, somebody's searching for something true, like what I'm looking into. There's things so many never get to find in a lifetime, and you're all mine. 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 Cheri, jodi a l fon bèl solèy, sa w wè? A e pa ti solèy. Detann dat n ap tann solèy sa. Nou gen lontan nou pa jwenn yon ti solèy. An nou di. Cheri, gade kòman n ap byen viv. Gade kòman nou antann nou byen. Èske w pa panse yon jou fanmi, zanmi ka vin met yon divizyon antre nou? A, cheri, kesyon sa se mwen ki ta pou poze w li. Poukisa? Paske ou menm ou toujou nan klan, ou plen zanmi, ou toujou nan baz ansanm avèk yo, ap bay blag ansanm avèk. Mwen menm se yon moun m pa tèlman gen anpil zanmi. Zanmi m yo m ka konte yo sou dwèt mwen. Pou mwen menm, m pa di sa pa egziste non, men nan konfyans ke mwen fè w, e nan konfyans ke mwen fè tèt mwen tou, m pa kwè zanmi kapab kraze relasyon mwen ansanm avè w. Cheri, sa w sot di a tou retire l nan tèt ou. Kesyon w ta panse ke yon moun ka vin ban m yon pawòl pou mete yon divizyon mwen menm avè w. Non, tou retire l nan tèt ou, pa panse l menm. Non, ou konn sa fè m di w sa cheri, paske ou menm ou toujou nan baz. Lè w nan baz, moun nan ap pale, tankou la, moun nan ka di yon bagay, bagay lan pa sanble ak madanm ou non, ou menm ou gentan doute. W a konprann ou di, wi, èske se pa madanm mwen? Non cheri. Mwen di sa konsa. Non, retire sa nan tèt ou paske m fè madanm mwen konfyans. Menm si yon zanmi te ka pale, ap pale yon bagay, m pa janm met nan tèt mwen pou l ap pale de madanm mwen. Paske m konn kiyès madanm mwen ye. Mwen menm cheri ak 100 pousan, m fè w konfyans e mwen kwè nan tèt mwen osi. M pa janm met nan tèt mwen moun kapab kraze relasyon mwen ansanm avè w. Sensèman. Sèt, nèg yo zanmi avè m, men yo pa zanmi a madanm mwen. M pa bay pèsòn moun dwa pou pale de madanm mwen. Kit li te fanmi, kit li te zanmi, paske m marye a madanm mwen, m pa ta, m vle jere relasyon m, e poutèt sa m pa met pèsòn moun nan relasyon m. Just, si ta gon ti mezantant antre nou, se mwen menm avè w k ap jije l. Moun deyò, fanmi non, zanmi non. Cheri, m ta swete sa w di an se verite paske mwen menm tou, m pa ta renmen anyen, anyen kraze relasyon mwen ansanm avè w. Paske mwen renmen w anpil, anpil, anpil. Anpil relasyon ki kraze cheri, sa w konnen k kraze yo, ki t ap byen fonksyone. Mank konfyans wi mwen menm. Se just nèg la gen zanmi oubyen l gen fanmi, li antre yo nan relasyon l. Lè gon bagay ki pase, ta gon ti mezantant antre li menm a madanm ni, li pa chita pou l di si madanm nan fè yon bagay ki pa, ta fè yon bagay ki pa sa, ki pa fè l plezi, li ta met fi a chita, cheri, ou fè m tèl bagay, pa refè l ankò. Anbyen wi e sak fè nan yon relasyon nou sipoze toujou gen dyalòg e dyalòg ki fè yon relasyon inikman gen dyalòg nan relasyon pa egzanp la m fè yon bagay ki pa bon ou kapab toujou di m ah cheri ou konnen sa w fè m nan li pa bon mwen menm m kapab di w ah cheri ok m ap eseye pou m pa refè l ankò paske m se lòm nou pa pafè m ap eseye pou m pa refè l ankò men inikman ou toujou ale nan klan y ap pale vye pawòl bagay sa yo. E sa fè m toujou di w sa, pa tèlman rete kole sou zanmi, fanmi, pa ret tande sa y ap di sèlman, ou pa konprann? Pa ret tande sa y ap di, bagay sa yo, pou yo pa ba w pwoblèm. Bonswa, bonswa. Kòman w ye? W anfòm? Mwen trè byen, e ou menm? Mwen anfòm, gras a Dye. Men m toujou ap pase la sou katye a la, men m pa janm gen chans kwaze avè w. Se vre? Non pa m se Manou, e ou menm? M se Macha. Ah, ebyen ok. Kòm ou konnen ou sou katye a la, mwen menm tou m sou katye a la tou, m pa panse si l ap pwoblèm pou ou si nou ta kenbe zanmi, m pa konnen kòm gen moun ki pa renmen zanmi, m pa konn sa m te fè. E mwen m la, m pa gen pèsòn moun pou m pale. Ok. Mwen menm m pa gen moun pou m pale tou non, se jis al travay, antre lakay epi. Epi that's it, ou konprann? Ou evite dèfwa ou ka tonbe nan pwoblèm, ou konprann? Men mwen menm tou m pa gen moun pou m pale. Tèlman m pa gen moun pou m pale, jodi a m oblije pran lari an la pou m al fè yon ti flann. Sa m wè paske m toujou wè yon sèl sòti, yon sèl antre. Ah, w abitye wè m deja? Oh, premye fwa m wè w wi. Se vre, premye fwa m wè w. Non, men ou konnen mwen anndan kay, ou p ap ka wè m, se mwen k ap wè w. Ah, ok, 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 m konprann. Tèt chaje. Men ou gen mari, kisa w fè isi? Wi, m gen mari. Ou konnen, n ap brase lari a. An nou konn brase bagay sa. Ou konnen depi n kite lakay fòk nou sòti pou n al. Wi, paske ou konnen sa vrèman enpòtan paske fòk ou peye kay, fò manje, fò met rad sou ou, fò anpil lòt bagay. Non, lavi, lavi pa lakay. Depi w pa lakay ou, lavi a pa fasil, li pa menm jan. Gen moun ki panse kòmsi bagay yo izi, men bagay yo pa konsa, ou konprann. Jis se bil, se bil, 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 ou konprann. Dèfwa fò w sòti pou fè tèt ou pran yon ti lè. Pou twòp strès pa fin avèk ou. Sa pa pwoblèm si m gen nimewo w? Non m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm. Ban m pa w lan epi m ap ekri w. Sa w panse? Ah ok. E mete 9 devan l. Ok. 777 52 9 83. Ou pa di m ou bliye nimewo a. Wi, nimewo sa tèlman anpil, dèfwa m pa ka sonje. 52. 52? Manou pa vre? Manou. Ebyen ok. Li gen WhatsApp wi? Wi, li gen. Men n ap kominike, pa janm konnen yon jou. Yon jou sa ka rive nou vin zanmi, ou konnen. Wi, sa rive dèfwa. Au hasard yo konn byen koyenside epi tou nou vin de bon zanmi aprè. On sait jamais de la vie. Wi. M pa gen pwoblèm non cheri, m pap kite w twòp tan. M pral wè si m ap fè yon ti. Kòm tou m konnen ou menm. Yon ti mache m pral fè. Yon ti mache w ap fè, apre sa rapid ou retounen ankò. Enben sa l ye, m pa gen chwa. Dakò? A la prochèn. M te kontan wè w. Ciao. Se poutèt sa m pran tan m pou m remèsye w, pou m di w mèsi pou jan w jere m, pou jan w trete m. Ou fè m nèg m te swete m ye, m te swete ye a. Just m di w mèsi pou sa. Mwen menm tou cheri, mwen remèsye w pou jan w ye ansanm avèk mwen paske w trete m tankou yon rèn. E fason w trete m nan yon fason ke mwen pa t menm panse. M pa t janm panse lè m vin marye ansanm avèk ou si ou t ap rete konsa, si lè fini tou si w t ap vin ban m plis valè, plis enpòtans. Paske gen de moun, lè yo ansanm nan renmen yo yon fason, epi lè yo vin marye yo yon lòt fason. M vrèman remèsye w, ou fè m moun mwen ye an, moun mwen te swete ye an. Tankou tout fanm, m vrèman kontan pou sa cheri. Mèsi anpil cheri. Cheri mèsi. I love you. I love you too. M santi m fò avè w. Mwen menm tou cheri. You get lost inside and I can feel you right here with me. We've got that something so many search for and never find. And you're all mine. You're all mine. You smile from your heart. when I tell a joke. You're my favorite part of every love song I've ever wrote. 'Cause you bring life to every line, and you're all mine. You're all mine. Somewhere, somebody is just waiting for the chance while I hold the whole world in my hands. Just next door, somebody's searching for something true, like what I'm looking into.